Nan fas ou. Pa la manman. Pase, vire, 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 vire. Misye pa nan menm, alò, ban m ba w verite a, vire l. Vire l sou mwen kounye a pou m di manman w sa. Alò. Wi, men fò m di w tou, misye pa nan menm non. E. Pa di l lanmou non, avè di se chache ou sa la, li menm ki konn pou ki rezon. A ben dakò, ou mèt pale avè l. Sa manman? Kòman w ye? Ah mwen byen wi. Paske m gen kèk tan m pa t janm wè w. Bon pitit mwen, ban m di w ti pawòl. Kounye a la, pou w rete kontak w ap abandone kote w. On ti moman kay Reyil, on ti moman kay Manyolita, on ti moman kay Matin. Maxine, Sola, Sola pa t bon moun non. Oh, Sola pa t bon moun papa. Bon menm Manyolita, bon si m ta di w sa Manyolita ap di w. Bon brèf ke ou konnen gen anpil moun k ap gade m tou. Si m ta di w sa Manyolita ta di m de ou, w ap sezi. Manyolita, ou wè kòb ou konn voye pou mwen yo? Manyolita se gagòt li fè ansanm avè l. E pa anyen serye li fè ansanm avè l pou mwen. E plis ankò tou, e gen de lè l rete tou, e gen de lè l rete tou li menm antre sou ou. Li konn ap di m konsa, o manman m konnen m la. Ou konnen li konn di betiz tou, m pa vle di sa sou, paske gen moun k ap gade m. Non, men kite, ban m di, tande, pa sa ki enpòtan, tande, tande, sa ki enpòtan pou mwen an. Li konn ap di m konsa, o manman m ap mache pran. Pa gen bal. Ban m di w, e pa sa ki enpòtan nan lavi, pou di Bondye mèsi w la. Wi. Men sèlman ou konnen e pa ni mwen menm ki mete w nan lari, se pa. Mwen te nan prizon, malad, mwen t ap fè sekirite, mwen vin arive yon bal pati nan men m li pran moun, moun nan mouri, li menm mwen geri, mwen al kay ou kote letène an, mwen Bondye fè l geri, apre met kòb li deyò, li mete m deyò pou n al voye m vin isit la la pou m te ede nou. Men e kòm tout sa k fèt se pou glwa Bondye, m pa gen anyen m repwoche l, sèlman se gwo kòlè l genyen nan koute moun, pase lè w gen pitit ou pa koute moun ki pou fè w fè de seri de bagay. Sa vle di mwen la Bondye ban m lavi e m di Bondye mèsi tou ou pa gen anyen. Men yon sèl bagay, ou pran desizyon, ou pran lari, ou pa konn lakot frè Lison, paske m te toujou ap di, poukisa Jean Maxon pa al kay frè Lison nan pou m ka wè l mwen menm. M te gentan ap rele yon moun, bezwen moun menm pou m te fè, swa lapolis te met men sou w pou w pa t gaspiye, pou m pa tande w mouri.